But pwoblèm ki genyen, m ap poze w, poukisa ke moun yo tèlman rive lwen avèk zen Dibango a, ya rive al nan imigrasyon pou y al ripòte nèg la? Ou panse sa? Ou panse sa vre? Of course. Aktyèlman la, e case Dibango a lan imigrasyon, kote ke yo fè konnen ke se yon moun ki pati, ki afriken oubyen ki senegalyen, ki fè yon fo paspò, k antre Ayiti, k antre isit, ki pa vrèman vre, paske nèg la gen yon paspò ayisyen nan men l. Sa w di m? Bonswa, se vrèman yon plezi pou mwen menm Oldy from Star 9 Magazine antre lakay ou. Jodi a m vin pote yon trè trè bèl emisyon pou nou. Emisyon sa a se yon emisyon k ap vrèman enteresan. Atis sa m pote pou nou se yon atis k ap bay anpil pwoblèm e se yon jèn atis. Se youn nan jèn atis ki gen nan moman an. M pa pral di se li ki pi jèn, men se youn nan jèn, jèn, jèn atis ki gen nan moman an. Li gen 18 an sèlman. Atis sa, yo te konnen l sou, kòmsi lan, sou non afriken. Yo te konnen l sou non afriken, pandan yo konnen l sou non afriken an, epi tou yo konnen li se yon nèg ki yon jan dwòl, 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 paske bagay sa gon mistè ladan. Gen anpil moun ki konn di, èske misye se afriken vre oubyen èske l se ayisyen? M pa bezwen kache non, misye se Dibango. Kiyès ki Dibango? Dibango se yon jèn ayisyen san manti. Misye fèt Plato Santral e se Plato Santral misye kòmanse leve tou. Te kòmanse leve Plato Santral. Paran misye ayisyen, manman misye ayisyen. Men akoz misye te toujou sou TikTok la, misye ap jere TikTok la, bagay sa, misye te toujou ap vann tèt li kòm afriken, pale de kòmsa de Lafrik. E menm mizik misye yo, look misye trè afriken, anpil moun toujou panse se afriken. Men misye gen yon lè li te rive, li te monopolize TikTok lan, tout kote nèt se de Dibango y ap pale. Men kit se te Ayiti, kit se te lòt bò, nenpòt peyi li a, depi gen Ayisyen, se w ap toujou tande y ap pale de Dibango, e non sa fè anpil bri nan mond lan, depi kote gen Ayisyen, jan m toujou di nou. Kisa ki vin rive? Nou konnen pa twò lontan la, pandan mwa de fevriye an, Dibango te reyisi antre Etazini. Kijan Dibango te antre Etazini? Se akoz de pwogram Biden nan. Alèd de pwogram Biden nan, manadjè misye te rive file pou misye. Kiyès ki manadjè Dibango? Manadjè Dibango se Mackenson Fabien. Mackenson Fabien se ansyen chantè King Passy. Nou konprann se misye k ap manage Dibango, se misye ki antre Dibango tou. Misye antre Dibango sou pwogram Biden nan. Egal depi lè Dibango nan airport lan, bagay sa te gentan fè anpil bri, tout moun di Dibango pral sou sòl Etazini an, paske m te wè tout lè Dibango ap tcheke, ou konprann, ap retire bagay nan pye misye. Dibango te vrèman kontan, ou konprann, misye te vrèman kontan, anpil moun te kontan wè Dibango nan airport lan tou, paske Dibango se yon nèg ki te toujou gen yon mistè. Men lè yo wè Dibango pral pati nan pwogram Biden avèk paspò ayisyen, tout moun di what? Ou kwè Dibango te di li pa ayisyen? Men, li sot di nou sa ankò. Dibango di pa gen okenn kote li te di li pa ayisyen. Pa gen okenn videyo moun ka pwouve l kote li te di l pa ayisyen. Jis li toujou di, ap vann tèt li, look afriken, tout bagay sa yo, men pa gen yon fwa li te di li pa ayisyen. Antoulèka, passons. Kisa k rive? Dibango rive Etazini la, Dibango kòmanse jwe, Dibango kòmanse fè anpil pale de li ankò, paske kounye a l sou sòl la. Nou konnen dènyèman la, bagay sa k sot fèt pandan Afen la touswit la pandan nan la nuit des jeunes, pwogram sa ki te fèt lan bagay sa yo, epi Dibango te ladan tou. Men kisa ki vin rive, nou konnen ke dènyèman la Dibango te sipoze jwe a Mazora e li te jwe li te prezante. Men te gon bagay ki te rive, fò m di nou, sa ki te rive nan pwogram ki te fèt lan la, se paske Dibango. Staff Dibango a te bezwen Dibango fè yon entèvyou nan sou platfòm Guy Wewe a ansanm avèk Guy Wewe. Guy Wewe te di toutotan Dibango pa pale kreyòl, Dibango pa avwe ke li se Ayisyen, li pap fè entèvyou ansanm avèk li. Sa ki te bay anpil pwoblèm. Okontrè, responsab Dibango te mande èske se kòb pou yo te bay tou sa, Guy Wewe te di antòlika li menm li pap fè entèvyou a, e Guy Wewe te di li pap fè entèvyou a Dibango si Dibango pa dakò pou l pale kreyòl. Men kounye a la yo te vle pou Dibango fè entèvyou an kanmenm, Guy Wewe te deplase, li fè yon lòt moun fè entèvyou an paske li menm li pa t ap janm fè entèvyou ak Dibango si Dibango pa deside pou l ta pale kreyòl. Kounye a la kisa ki vin rive? Bagay la vin fè anpil bri, gen moun k ap mande pou yo bani Dibango, gen moun k ap di sa blo misye, m kapab di w ki yon veritab, m ta kapab di w se yon kan, veritab kanpay k ap fèt sou Dibango, bagay sa yo kòmsi yo pa ta vle ti jèn nan avanse. Men anpil moun nan sa yo ap di an, ou kapab di genyen ki gen rezon, genyen ki pa. Alo, bonswa. Alo, bonswa Dibango, kòman w ye? Allez au diable avec votre langue. M pa koube, m pa pliye, e si lavi a vay ke vay m k ap chante, nan chak nòt yo m twouve chimen nanm mwen. Sa fè malgre m vle bay legen m gen rezon pou m kenbe mizik. sove vi m. Joyeux Pâques guys, bon dimanche. Ou ka konprann mwen, paske ou pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Ou pa ka konprann mwen, paske ou pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avè m pou m rive la. Alelouya, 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 alelouya. Rekonèt ke gen bas ki pi bèl ke egi. Ok. Wi. Kisa ki vin rive? Dibango sitèlman santi l pa byen, moun sitèlman ap pale, ou konnen se yon ti jèn li ye, li pa ka kenbe ansanm avèk bagay sa, li pa ka pran frap sa, Dibango te oblije twouve l lopital pou l al pran swen. Ou konprann misye te vrèman gon malèz paske bagay yo sitèlman twomatize misye, bagay la sitèlman rive sou misye fò, misye pat ka kenbe ankò. Ann di kounye a la Dibango ap fè, kòmanse ap fè gwo pwogrè, gwo pwogrè. Men veritab enfòmasyon nan dosye sa, se ke wikenn pwochèn, wikenn sa kap vini an la, Dibango ta pral sòti yon mizik a tout videyo kote ke Dibango ap pale kreyòl, kote ke m kapab di Dibango ta pral avwe ke li se ayisyen. Kounye a la m pa konnen pou ki rezon pèp la, nèg yo genlè pat vle tann Dibango fè sa, e youn nan rezon ann di staff Dibango a di, staff Dibango a di, kisa li di? Yo di Dibango pat vle fè entèvyou ansanm avèk Guy Wewe an kreyòl kounye a la, se paske li tap kite chalè a fèt, paske videyo an pral gon videyo ki pral sòti nan kote ke li pral avwe ke se ayisyen li ye, li pral pale kreyòl tout bagay sa yo nan mizik lan, egal li di konsa li te vle kenbe sa kòm yon chalè, li pat bezwen bay Guy Wewe e ann di vibe lan, li pat bezwen bay Guy Wewe chalè sa paske li gentan konnen li pral avwe sa li te vle lè videyo a sòti pou li te bay plis pwoblèm nan lari, pou li te fè plis bri. Antoulèka nou ka konprann sa, m panse ke chak atis yo gen, chak atis gon mistè lakay li, chak atis gon jan l vle vann tèt li. Antoulèka, misye son ti jèn li ye, m panse ke staff Dibango a sipoze akonpanye l, staff Dibango a sipoze kanpe dèyè l, staff Dibango a sipoze gon yon liy pou yo ba li. Ou konprann? Egal, atis lan gen talan, m panse ke son atis ki ka vann, son atis ki vandab tou, epi, kisa l ye? Y ap met tèt ansanm, epi tou pou yo pouse l. M ap bay nou menm Ayisyen konsèy sa, m panse ke lè pou nou detwi, nou mete tèt nou ansanm, lè pou nou detwi, nou mete tout fòs ansanm. Gade pou nou wè, gade pou nou ka di, Dibango pou l pa lekòl, pou l pi bay sa, gade on valè moun ki mete tèt ansanm, on valè moun tout aranje yo pou yo ka bay Dibango chalè, pou yo ka ba l pwoblèm bagay sa yo. Nou wè fòs nou, pa gen pwoblèm. Men, si se pou te voye l monte, èske nou tout t ap voye l monte? Se sa nou bezwen. Nou pa bezwen bagay negatif lan, se bagay pozitif lan nou bezwen. Jounen jodi an, Dibango America, pa gen pwoblèm, men m panse ke tout America l America se nan mache ayisyen an li ye. Ann goumen, ann goumen si nou wè l vandab, dayè ti bouch li bon, l ka pale fransè nòmal bagay sa yo, gen de se de avantaj li ka jwenn. Ann goumen, ann pouse l pou n wè si l pa ta ka pèse mache entènasyonal lan. Ann di menm si l poko rive nan Etazini an, men annatandan l ta pran mache fransè a. Wè sa m vle di w, lè m di w mache fransè a, m pale antanke lang, men se tout kominote fransèz ki gen dan lemonn, depi peyi an pale fransè, epi tou baton. M panse l gen talan pou sa. Ann di, jan ke nou te mete tèt ansanm pou n te ka bay yon chalè pou nou di nou t ap bani Dimango, kounye a la, ann mete tèt ansanm pou di n ap pouse Dimango pou l rive pi lwen. Nou ka fè sa. Antoulèka, m byen kontan te pote enfòmasyon sa pou nou, te pote ti emisyon sa pou nou. Si ke nou jije ke sa m di an, nou jije ke l bon, nou jije ke m te byen prezante, nou jije ke mesaj lan rive sou nou, just ban m yon ti like, just abòne, just pataje, paske se pi gwo bagay m bezwen nan men nou, ankouraje platfòm nan, paske nou bezwen grandi. Kèk tan a 17 000 lan, wi. Sa k pase? Nou ka monte plis. Paske kounye a emisyon an vin pi move, Star 9 vrèman kenbe nou a tout chalè paske m pa janm kite twòp tan pase pou m pa lage videyo pou nou, pou m pa pote enfòmasyon pou nou. Ou konprann? Antoulèka ti medam mwen yo, m toujou di nou m renmen nou, m renmen lè nou rele m pou nou di hi Star 9, m renmen sa. Kontinye rele nou, kontinye ba nou ti chalè an la, kontinye fè mouvman avanse. Plus 509 39 09 52 02 se Digicel la. Men, ou ka WhatsApp mwen sou li. Plus 509 41 04 49 21 se Natcom nan. Ou ka rele m, ou ka WhatsApp mwen, tout bagay sa. Nou ka pale biznis paske fò kòb fèt. Fò kòb fèt. Nou dakò fò kòb fèt paske platfòm nan bezwen kòb, nou gen anpil depans pou nou ka achte materyèl nou bezwen yo, fòk nou gen kòb. Antoulèka, m ap tann nou, il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss to all my beautiful, my beautiful ladies. You know I love booties very much. Yes, I do. Mwah. Pou tout medam mwen yo. Bye bye.